do l, aprè n ap fini avè m wi. Sa w ap di konsa? Kote w jwenn ak tenten sa w ap pale la? Yo m tèlman byen manman, gad yon kò k ap mete bò kou la. Ou kontan, ou apresye sa. Men ou fèzè wi, sa moun te bezwen konnen ou te fè pou la. Non, bon m fè l vre. M renmen sa anpil, ban m fè l. Menm si ou te, m konnen l la deja, men ok cheri. M renmen l anpil, m renmen koka. Ey, an palan. Sa w gen? E pa bòfrè m nan mwen k pase la sou machin sa? E plak machin li an wi mwen k pase la. Men li ka pase cheri, nan moun nan machin. Konbyen moun nan machin nan? Wi, e pa pase, e pa la yon moun nan machin nan. Enben, li ka jwenn yon moun li bay woulib, ou di mwen se yon patnè ki nan machin nan avè l. Li pa fòseman ki se fanm ni oubyen. E gason ou ye, ou t ap toujou defann. Bon, non, men ki moun pou m defann nan? Se pa sa m vin jere la, ok? Tout sèl, tout bagay fini. Wi, ok cheri. Tande, tout bagay fini. Yo papa, m rele w papa, m tande son w ap mete papa. Sa w konn ba yo man, n ap travay man. Yo di m grenn mizik la pral move wi papa, gon lòt nèg ki t ap tande l nan studio a tou man. Ou konnen man, Ayiti pwoblèm nan ap egzajere man, nou sipoze travay pou yo man. Men sa va, ou gen talan chante a, fò w chante pou peyi a, mwen m pa gen talan chante a. Toutotan w ka fè vwa w rive nan zòrèy gouvènman yo, si yo ta tande l, li t ap bon. Malgre nèg yo p ap tande nou men kanmenm, n ap fè efò, men kanmenm si konsyans yo touche yo man, y ap fè yon bagay pou peyi a man. Monchè sa l ye papa. Monchè m byen kontan w di m pa janm ba w kou non, oblije. Depi lè n fin sot distrè nou man, sot bwè ti byè a wa bon baz mwen, sak pase menm? Ah mwen konnen menn Solo pa kite bon may nan kou baz. Madanm misye pa bay baz. E bòs Sony oblije jere l baz. Ey Kingsley, Kingsley! Baz! Bliye! Bliye! E konsa papa, sa gen la? Non monchè, m pa rete kenbe menm. Bliye monchè, m pa pye. Oh oh, ah monchè, e pa konsa monchè, nan m moutre w. Ou pale twò anpil la. Sa gen la? Se nan vil ki sot gen bagay la sòti wi la. Sa la mesye? Poze, poze. Oh, kounya e a distans li ye mesye? Oh, pa di deyò baz. Fò fè pridan baz. Ah men, mesye n ap fè pridan, n ap fè pridan. Pa di deyò. Sa gen la menm mesye? Mwen gen nenpòt 3 semèn nou pa wè w kounya w ap vin pale konsa baz. Ah men mesye, se konsa n ap fè mesye. M konprann maladi a deyò mesye men nou pa ka imilye nèg konsa pa menm lage mesye. Pa trennen, pa trennen. Menm lage. Pa pale. Monchè, ou konn nèg la gen. Souke mouchwa la non men. Li ka kite bagay ladan. Ou depi n pa wè Loni, Loni ap vin ba nou lanmen baz. Monchè, pa rap monchè. Se fou menm, pa ka nan MC non baz. M gen nenpòt 3 semèn, menm di 3 semèn. Pa gen tretman pou bagay sa non baz. Pa fè vakabon vin pran mwen la baz. Monchè pwoblèm nan tou bagay lave men li ye wi baz. Lave men, yon seri de kote w soti, kote w soti lave men. Bwè anpil dlo li zanmi. Se sa l ye baz. Fò n pwoteje tèt nou, e pa moun k ap pwoteje tèt nou pou nou baz. Monchè sa l ye pa menm. Monchè w konnen dlo an defwa solo la. Pral tcheke bòs la menm. La menm m te desann ba machin, se ka pèd ap rele m la l pa jwenn mwen menm, m pral tcheke misye menm. M pa rete patnè. Ay pita la, m pral bwè gwòg nou menm. Madanm misye pa la menm. Nan 5 è la, fò ba misye Kay la e pou nou l ye baz. Ok, sa fèmen. Non, ou konnen m te gentan gen randevou a misye, m pa di si l t ap vin avè m, m pa ka desann avan ka misye a. Kòm misye tou gen bagay nan men l, rive menn, si gen bagay w ap. Lè m rive anba m ap ba w pri m konnen menm. Ebyen poze w la non baz, m lage. Tèt frèt wi. Kite moun pran le twazyèm nèg, jere sa baz. Loni dwòl anpil. Se dwòl amò baz. Mesye! Gade travay Michael a Kemsley fèm mesye eeeee men m pa twò kont nèg yo non mesye paske sa nèg yo fè a la papa ou ka wè yon byen li ye paske menm yo menm yo ka gentan kontamine epi tou ou ka wè yon maladi a yo tap pot mwen frèm yo ka panse ap fè stil sou mwen epi tou yon kote li bon mwen paske ou ka wè nèg yo byen malad epi tou bagay la li ye se lave men frèm kote m sot kwaze a nèg sa yo m pase pre yo a lave m pral lave menm nèg yo ka panse yo fèm wont. Gon kote m te anvi wont wi men lè map panse ba yo, m wè nèg yo plis sanble gen maladi a ke mwen. Se maladi a sa ap fè moun imilye moun wi. Poutan moun pa ta dwe imilye moun non. Men on sèl vi ak gen. Bòs la, monchè, sa k fè m renmen travay avè w wi. M jwenn lòt nèg ki ban m djòb deja pou m kondwi pou yo. M pa ale. Monchè, w konn se pa vre patnè nou ye, de bon zanmi nou ye. Mwen renmen jan w sèvi avè m nan. Pa gen afè de chofè, gen afè de blòdè nou ye, n ap jere tèt nou, w konprann? Non, m di w sa, tout nèg yo felisite w tou, zanmi m yo. M pa kwè ke ou ka trayi m tou. Sa fè m. Jamè. M livre w tout kè m, tout sa m genyen pou m avè w, nou pran plezi nou menm jan. Pa gen pwoblèm. Kay mwen e kay ou. E m asepte w soti ak madanm mwen. Pwoblèm pa bon. M pa ka vyole konfyans ou patwon. Ou pa tande madanm ou patwon. Ou pa pran nouvèl li. Ou pa tande l menm. Chè depi fi sa rive Dubaï la, fi sa pa janm rele m non apa. Depi jou a patwon. Depi jou a m fin depoze manzè pòt la. e pran jet la y ale. Menm nan gwo bonè m pa ka al nan jet prive m fè manzèl vwayaje. Tèt chaje patwon. Bon ou konnen, ka ou konn lòt bò a lwen, plis akoz de bagay maladi a tou sa koz. Pa janm konn sa k ap pase, ou konprann? Men nou kwè nan non Jezi e pa yon mal li genyen. Epi, bon, sa m panse, m son nèg tèt mwen pa konn twonpe m. Piga manmzèl, lè sa m move mwen chen ap mòde m, piga manzèl non bagay non. Ah, pa patwon, pa bagay konsa patwon. Yon depanse pou fi sa patwon, jan fi sa renmen w sa patwon. Pa fè bagay konsa. On peyi milyonè, peyi gen milyon. Ah, m pa kwè, pa met bagay sa nan tèt ou patwon. Rèv se rèv patwon monchè. Ah monchè patwon. Menm pou blag pa panse bagay konsa. N ap swiv. Kou la bon patwon. Bonswa mesye solo manje a pare wi. Fini pare manje a pou mwen. Bon ok. Mete bay sa sou nou. Mete w nan, mete w alèz nan kay la. Pa mete vye bay tabliye sa sou. Mete w alèz nan kay la. Ala li ka vin bèl anpil wi patwon. Se ti bagay sa patwon. Bon ti, bon ti bagay, bon ti bagay. Li kòmanse alèz avè m. Lòt lè mwen te la li te rayi m, men kounye a mwen li pa rayi m. M renmen sa. Bèl look wi. Mete vye bay sa sou. Ala li ka. Ha! Lè fini bay kesyon mesye Solo a m pa nan sa ba. Rele m Solo oswa w ka rele m cheri si w vle tou. Solo la la mesye Solo. Tèt la bèl wi Malaïka. Mèsi. Manje a bon wi Malaïka. Malaïka sou menl. Ou konnen. Malaïka fò anpil patwon nan fè manje a wi. Madanm nan pa twò fò tou non. Madanm ou pa twò fò? Sa madanm li te konn fè? M pa twò di sa. Sa gen blag tou wi. Madanm ap bronze met sèl ladan. M pa konn gouye. Sa w konnen anpil fwa madam yo renmen patwon, ou tande yo renmen sèvant, yo renmen sèvant. E pa e non, e fò yo pa fò nan fè manje, yo pa konn lave, yo pa konn pase. Yo kwè nan bèl. M pa ba w mantò, manje a tèlman bon, menm fouchèt ak kouto m pa pran. M ap pèdi twòp tan. Men mwen wi mesye Solo, m pran kounya. Ah bon, ou fòm, ou fòm, ou fòm. Se yon ti ji, si w ka fè nou kado yon ti ji silvouplè. Ok, m ap vini wi. Ok, bèl. Pardon. Grenn krab yo Malaïka. M sezi wi. Pa ti look non. Men lè la tout m pa konnen sa k ka rive dèfwa m ka pran kèk foto lè fin biche sa fè m bouyi yon tan ansanm avè l. Men sa m ta pral di w. Ah monchè. Madanm ou pa la, w pa ta bal dandi non papa. Ah bon ok. Move tan ka bare men fini k sove. Dènye la ka ba w. Sitou pou vye kleren sa, lè m fin bwè kleren sa t sipoze mwen dyable. Bon m pa konn lòt ti gengenn m genyen an. Lòt ti gengenn m genyen sa te rankontre nan restoran an. Ou poko janm montre m. Oh! M gentan vin nan kay la avèk li. M pa gade nan konye, li pa konn bagay sa yo. E bèlsè w la? Li pa t la? Bèlsè nan li pa t la. Men m tande bèlsè nan genlè gen yon ti bòdè avèk li. Yon sa te rele Roméo, m pa konn nèg sa a non. M konn misye, misye patnè Kensley. M pa yon nèg m twò abitye avè l non men. Men yo di misye bay mantò anpil. Bon, m pa twò, m pa ka di w byen si misye bay mantò men Kensley bon patnè misye. Lè m sot nan restoran m rankontre dam nan pandan dam nan pale byen, m di cheri m pral fè yon ti flannen epi m ale. Lè m rive nan restoran an, mwen rankontre ti dam nan nou pale. Manzè rele m, bèl ti bagay. Sa li gen minit sou li. Men seye. Woy! Bon m gen fò, m fò, monchè m pa konn, ou konnen nèg gen ti kòb monchè. Bon montre nou konnen nan lari a twòp toutan. Pou si m pase menm pran. Moun son danjere. Moun son danjere. Ou jilèt mwen. M ap prepare yon espesyal dine. Malaïka, li ap vin ba nou ti ji a. Mala! Eti? Oh, yon ti ji a pou nou silvouplè. Kote m non mesye Solo. Sa tonton Michel te di sa e pa bòlèt non. Sa tout sa, li pa janm, tout sa li fè toujou bon. Li konn 10 dwèt li. Mwen konn di moun nan pa konn 10 dwèt li sa. Genlè menm onzyèm dwèt li gen. Madanm a gen li monchè. Sa pa bon menm. Sa pa bon nan. Ou konnen, m te pran pou bèl fòm, pou byen anfòm. Men m te vin regrete m te marye tou. Madanm ou ap banm blag pou mwen. Kisa l te konnen? Mete l pou nou oubyen n ap pran l? M ap mete l pou nou. Madanm nan fè yon, madanm nan fè yon ze pou mwen, li chode, li chode, vin pran dlo cho li chode ze a. M pa konn anyen non. E pou l pa la. Bon m m abitye ak bagay yo pase m. M abitye avè yo pase m. Lè l te la w t ap maltrete m. Ou pa t vle wè m. Ki lè m te di m ta aji avè w konsa? Kounye a e pa la. Lè vin wè w vin pi fre kounye a, tout lè te lè w pa t konn mete w fre, w te mete w tankou. E travay m ap travay. M pa t vle pou l te di m vin pran mari l nan men l. Menm yon ze l pa ka bouyi. Kounye a ou mete w fre kounye a la. Yes. Ti a bon tou wi. Malari sa bon tout bon. Mesye Solo, ou genlè te grangou epi w fin manje? Ah, m te bay anpil. Madanm. Oh! Pa toujou kòmanse ansanm. Monchè, madanm nan pa t ak tout, te pa t ak tout fòs mwen. M t ap koute bagay, lè m vin dèyè m rive chen mòde m yon ti kote, m tou bay kè, m tou bay sa. Malari ka kòmanse ansanm a patwon, men patwon fini wi. Ou konn sa k pi bèl la? Lò dèyè fanm lan di w, te gen yon patnè m ki rele Max. Ou konn Max? Misye gon fanm li t ansanm avèk fanm lan kite Max, li di kite Max, Max pa ka bay bèl kabann, bèl bagay, bèl sesi, bèl sela ba. Ba non jou la m pa janm wè sa manzèl regle pi byen ke lè li te kite Max la. Non la moun nan kouri pou lavi tonbe nan rivyè. Gade madanm mwen marye ansanm avèk dam sa, m ta di se Solo sa, m ta di Max sa m di, gade, mwen menm Solo. Ou wè m marye avèk yon dam voye nan vakans Dubaï, 25 000 dola ameriken depoze sou kont li, Lè fini m ple men pi gwo Marriott ki genyen nan Dubaï ladann fè manzèl desann, tout frè konpri chanm 5 etwal. Epa m tande l gen yon lòt nèg. Kisa? Mesye Solo. Epa sa m di w non. M ap pale w de yon moun ki gen yon lòt nèg. Patwon, w ap manje toujou m wè w fini rapid. Non mèt ale Bistro wi, mèt desèvi m, chita ale chita nan salon gade televizyon. M anfòm. An wap kite bò la la oubyen talè wap pran? Non, kite ti rès sa la, aprè. Bon, kay la e kay, kay la e kay. M ap rilaks mwen a patwon an la. E madanm nan te konn ap fè ti enteresant. Vwala wi. Ay ka manje a gou anpil. Mèsi. Pa gen pwoblèm. Ebyen sa nou fè nou pral nan salon an chita rilaks nou. Bon, m ap distrè nou. Patwon, avan w ale, ban m di w yon pawòl. Ou pa tande Malaka di madanm ou gen lòt nèg? Ou pa panse se may l ap fè pou rive sou li? Sa w di a la pa gon bèl pawòl non. Paske ki tan w ap bay ti bon ti pawòl, bon ti bagay. Non, m pa konn si w konprann mwen, l ap gade w anba anba. Mete w sou men w. M sou kou, m sou kou m sou menm. Mete w sou men w patwon. Men w pa konn sa fè m pa vle bay twò dandi. E andedan kay la ye ansanm avè m, dòmi leve. Men kounye a la m ta pran yon poto la, si Emma ta di li pa vini, m pran yon poto, m ka tou pase ray la sou li. Egzakteman. M pa egare monchè. Mwen byen anfòm, byen bèl nan moman. On bay sèvèt lakay ou, chen miyò pase w nan moman. Gen de plat pou ba ou. Ah m pa bay blag. Alo, Da. Sa k ap fèt? M pa tande w non. Wi, kòman w ye la cheri, w anfòm? Non, m pa anfòm. Ah bon, m te gen, ou te gentan konnen ke w ap vin lakay la, la, e ou m ap tann ou cheri. M p ap ka vini, m malad. Sa w di m la a, jan m fin prepare pou w la cheri, non, pa di m sa vre. Prefè w ban m lòt pawòl pito. Jan m fin prepare pou w la a. Bon e menm vwa m pa bon w ap di sa m malad. Bon men kisa w genyen? M malad rete. Oh oh! A w pran lanmou wi nan telefòn nan. Oh oh pou pa tande. M malad bòs. Ah cheri wap trip sou mwen. Ah wap trip sou mwen pa gon lè menn bay menn paka jwenn yon bagay wap trip sou mwen. Ou e konnen wap konnen ki m fin prepare pou m tann ou la. Ki prepare w te prepare sa? Si w te pase pran w mèt al bay dlo glase. Paske m malad m pap soti. Wap trip. Wi konnen wap trip sou mwen. Menm rad m te gentan fin mete m pap soti. Wi e nan vwa m malad wi. Malad m pa pale. Papa se malfektè w ye, m di w m malad ou di vwa pa di anyen. Al bal dlo glase pitit. Enben lakay ou m tap vin konnen pa m tap frape w ou pa ka di m dlo. Ba l sa w vle. Al bat on lap. Al fè Dieu seul me voit. Sou non m wi fout satan. Vou. M ale tande. Sèl ti vwa sa m rete w ap vin pran l lan m ale. Dakò. Malaïka! Sa w gen w menm fi? M pale non. Oh, kòman w ye konsa kot tab li ye? M ap travay avè w? Kot tabliye? Gad gad kòman manzè sou. Oh, kòman si w ap travay avè m nan Sa pou fè tabliye m nan? Sa pou fè? Men mwen, men mwen. Si w pap travay avè m. Si w ap di m yon bagay, di m ni pou m ale. Si w pap travay avè m, kiyès w ap travay? Ak Solo. Ah, ak Solo. Tankou ou menm, ou menm avèk Sola, e menm nou ye, nou gen menm tèt kabann. Bon, kòman fè ou fè konsa a? Kòman fè nou gen menm tèt kabann, e sa m di w. Men, e pa travay w ap travay isi a? Ah men non, sa pa fè sans. E bèl li bèl konsa pou nou toulède achte menm tèt kabann. Mwen ak sè m nou alèz, nou toulède ka di menm bagay, ou pa konn sa? Enben men mwen, men mwen. M pa nan anpil diskisyon avèw. M pa rele w pou tout bagay sa yo non, m rele w pou w sèlman parèt san tabliye sou mwen epi m ap di w sa epi ou atrap mwen konsa. Kyèt. Ou genlè soud. M di w m pap travay avè w. Avè m w ap travay Malaïka, w ap travay avèk grand sè m, grand sè m pa la. Se mwen menm avèk bòfrè m ki nan kay la, w ap travay avèk nou toulède. Ah grand sè w m ap travay, kote li? Li pa la. Kiyès ki peye w? Solo. Ah bon ok. Enben ok, m pa t rele w pou tout bagay sa yo. M te rele w de dra m gen la m t ap di w pou lave mwen. Se tout. Hey, gad kòman manzè sou moun mezanmi. Ou pa santi w nwi, ou pa santi w wont. Pou kole zo mizmi w dò w sou kabann nan epi w rele m pou m lave de dra pou ou. Twouve w byen pèmèt. Apre de jodi a wè, pa janm fè m tenten konsa lè w wè m ap byen distrè m deyò a nan televizyon. Pou ap rele m pou m lave de dra pou ou. Ou pa ka soti ou kole mizmi w dò w. Tele wi. Pou soti. Mwen si m soti deyò m fèmen tele a. E pa vre. Mwen m avè w nou t ap pase nan yon je egwi. E sa w te gen pou te di m sèlman? Pa gen anyen pou m di w ankò. M ale, manman enpav. Retire zo mouda w sou kabann nan pou m lave dra w. Oh. Hey, jiskaprezan m poko ka fin sezi sa k ap pase konsa. Jan m te alèz a Malaïka, m pa vle Solo reyaji mal a Malaïka. M ap pran swen Malaïka, lè yo di l fè yon bagay y ap redi sou li, m pa vle sa. Epi pou Malaïka ap reyaji konsa avè m. Franchman m poko ka konprann bagay sa, m sezi. M tande Malaïka nan televizyon an deyò a. En en. M griyen dan Malaïka twòp nan kay la, m te tolere l twòp, m prale pou li demen. M pre kay la pou mwen. M pa bon ankò. Malaïka! Televizyon w jwe. Ki dwa ou fè m tenten sa? Ou pa gen sa pou jwe televizyon w jwe pi bon si se pou bò isi a konsa m pale avè w, ou pa ka kite m wap Sa vle di ou menm ou pat ka al lave tenten w yo, dra siwo yo. Men poukisa w la? Poukisa m la? A Solo wi map travay. A Solo, e Solo t peye m ou pa peye m ou menm. M pa konprann ou te konn di mesye Solo kounya se Solo wap di. Sa ki la, sa ki la, sa ki la, sa ki la medam, sa ki la? Si bon bagay ou di m wi. Medam, medam, kisa ki la? On televizyon map gade, kounya map di byen distrè m la wi li pran remòt la nan menm, ou wè li fèmen. Oh, poukisa, poukisa? Malaïka pa respekte moun nan kay la ankò ditou. Men ou pa respekte moun tou, men ou pa te kite m dòmi nan fè bri. Ou pa gen sa pou di non, map pale ak Malaïka lap pouse lap pouse tchwèl sou mwen. Men fò nou ka kite m dòmi. Bon, ban mwen kouto la. M pa konnen tout dwa sa te gen, Malaïka te gen tout dwa sa isi a non. M bezwen l. Lonje m li. E ba li yo tou ba li. M bezwen l. Ba li l. Demwazèl, ban mwen kouto la silvouplè. E ou menm ki ba Malaïka tout dwa sa isi a. Malaïka men, gade, gade sa w vle, ou menm antre nan chanm ou. Yes. Ale. N ap jwe wi isi a. Kounya la se ou menm ki pral bòn nan. Mwen k pral bòn nan? M di w sa. E sa w di? Enben sou fiyèl mwen ap pase. Si w pa bòn nan, w ap fout ou deyò la. Ti grimas. M byen ap distrè m la wi. Li vini, li vini, li panse konnen l ka moute sou mwen mal. Gade, tonnè boule m, m ap fout li deyò tankou chen. M ap fè l kite soumoun.